Kolòn. Monchè, m gen yon kesyon pou ou, man. Pafwa, m konn ap panse, man, sou Ayiti, jan m wè Ayiti ye kounya. Lontan ti jèn yo toujou ap pran plezi yo, chèche ti mennaj, kit ou fi, kit ou gason. Dèfwa yo di, a, m jwenn yon ti mennaj la, wi. Dèlma, fanm Dèlma di li pa bezwen nèg Kafou, nèg Kafou di li menm li pa bezwen fanm Petyonvil. Nou konn tande bagay sa yo. Pou le moman kounya la, men, ou panse yon blòdè pral pran chans pou l al tcheke yon fanm, blòdè a Kafou l pral pran yon fanm Dèlma, men. Ann serye, men. Pa ti risk non, men. Mwen menm, si m te nan plas ou, mwen menm m ka al pran yon fanm, yon fanm ki aletranje, m konnen si m pran risk lan, m pase ayewopò, si m mouri, m mouri, men si m pa mouri tou, m tou bon. Men kounya la, sa w panse nan bagay sa, kolòn? Ba w ide pa w, men, fò w ap ri, men. Ba w pale, moun ap tande w, men. Monchè, m pap ba w manti, men. Pou le moman la, m pap janm bay yon nèg ide al chèche fanm sou rezo nan moman la, kit li te sou Facebook, sou TikTok, e sou YouTube, Messenger, Instagram. E bagay sa yo, Telegram, bro. Aktyèlman la, gon bagay Telegram nan moman la k ap fè aktyalite, men. Men m pa konseye yon jèn menm al fè kwazman sa yo, sitou pou Ayiti. Paske jan Ayiti pyeje la menm. E lontan, e pou vit te gen vre men ou te ka toujou chèche yon moun sou rezo yo, jis pou nou dyaloge, konprann, e konsa tou sa te kapab vini yon bagay ki reyalite. Men nan moman la, pou jan Ayiti ye, eta Ayiti ye la, jan jenès sa prale la menn, jenès sa, waw. Bagay yo konplike. Bagay yo vrèman konplike. Pou mwen menm, pou mwen menm m pa konseye kèlkeswa moun ni pou fi ni pou gason al fè fas. Se ou ka rive pi devan ou echwe. Ou ka rive pi devan ou echwe. Ah wi, ah men finalman la, moun yo mèt fè ti bagay yo katye nan zòn yo. Dèlma pou Dèlma, Kafou pou Kafou, Petyonvil pou Petyonvil. Epi yo fè ba yo an lanmou entèriben, e lanmou entènasyonal, sa w panse. Ou raple w bagay sa, lè w ap fè apèl entèriben, m pa konn kòman. Sa vle di ou di, ou rele nan konpayi yo, di w bezwen pale a tèl moun epi w bay nimewo moun nan. Epi yo sone moun nan pou ou, epi yo fè w pale a moun nan. M pa konn si w konn fè bagay sa. Ebyen konsa, bon, ou menm k ap gad videyo a, Wa kite konsèy paw, kòman kounye a pou moun yo jere relasyon yo long distans? Paske pou kounye a m panse menm ke w Ayiti, ou ka gen yon relasyon long distans tou. Jan map gad peyi an la. Ebyen bandi yo mete menm lanmou long distans Ayiti. Wap toujou di m David fòkyè, men se reyalite ap vini konsa. Bagay yo dejenere menm. Dejenere yo dejenere. David fòkyè toujou la.